Kisa? Kenbe goumen, kenbe goumen talè. Yo, what? Sa w genyen? Sa w genyen? Kòman jounen ye pou ou menm? Se mwen la, lè m di n sa n ap pale de kòman jounen ye, mesye, m santi m sòsi, mesye, depi maten m pa fè anyen menm non, mesye. Menm jan avè m, G. N ap fè serye. Se talon bòz la, frè. Yo, ban m di nou yon bagay, mesye. Wè, jounen an pa ka fini blanch, mesye. Met grenn nan dèyè nou, sa k ap fèt la, ke l fèt, mesye. Sosyal poze sosyal, depi yè m sou kou. Mèt poze w, bagay, tout bagay ap jere la. Nenpòt mouch ki pase la zanmi, ou konnen m gen bagay bò kòt mwen monchè, sa pa fè pèp pa. Ou di nenpòt mouch ki pase, daprè mwen menm, m pa ret m pase la, monchè m debake sa. Yo, m ka pouse la avè w, papa. Alèz frè. Poze w, e mwen k ap ba ou poze w. De maten m kanpe la, chak moun ki pase la m pa ka jwenn anyen nan men yo, mwen m grangou wi mwen. Mesye a genlè jounen sa pa bon pou nou menm vre non sa ta yo. Men avan nou ale n ap fè yon dènye lè. Ou di bò isi a gen yon ta de ti mesye frekan menn. M pa ka kenbe grangou menn, de maten. Wi, n ap fè de twa minit toujou, apre sa n ap lage pye nou. De twa minit toujou, nou pa prese non. Ti manman, ou manje sa pou nou. Gade la. Ban m pran pou nou, nou wè sa. Ah, ok, ok. Ok, ok, sa nou bezwen la. Tout sa se valiz la? Tout sak la nèt. Tout sak la nèt? Ak kisa tou misye vin friz moun? Sa sa, kenbe pou mwen, kenbe pou mwen. Yo, what? Sa w genyen? Sa w genyen? Sa w genyen? W ap pran valiz la ankò? Pran l non. Non, gade. Non, e sosyal m ap fè cheri. Ou mèt pran l. Non, sosyal m ap fè. Ou mèt pran l. Ou mèt pran valiz la. Ou mèt pran valiz la. Pran valiz la. Pran valiz la. Pran valiz la.